Fò Dyaspo Spò, Fò Dyaspo TV. Madam, mesye, mwen salye nou tout nèt alawonnbadè. Mwen kontan pou m la ansanm avè nou. Pa bliye, jodi a se byen vandredi 6 desanm 2024. Nou ka konprann sa m vle di nou an, paske fen lanne a la, nou konnen se fèt sou fèt, ebyen nou menm n ap fete ansanm avè w nan Dyaspo Spò, Dyaspo TV. Jan ke w ap gade l la, se byen Fermon Delouis, l'homme le plus sexy de la ville, epi Alan Daphnis, l'infatigable. Ayayay, gade yon gason mesye, misye vrèman la, fou o moulen, pou l kapab pèmèt ke nou rantre lakay ou nan sa ki gen rapò avèk enfòmasyon yo, fòmasyon, e poukwa pa, distraksyon. Pa bliye notre point de contact, 561 255 39 09. Wi, Alan m konnen w kontan paske ou wè ke ekip Miami an li te wonfle Lakers pandan semèn nan la, diferans de 41 pwen. 41 pwen! Oh! 41 pwen wi! Ah non, ah non, ah non Lakers, li pa bon, li pa bon. Bon, avan ke nou vanse nan basketball NBA, an nou fè yon rantre pa bò lakay dirèkteman, fòmasyon Real Hope du Cap lan ki merite yon gwo bravo puiske y al pran kalifikasyon yo difisilman nan lakou Repiblik Dominikèn lè ke yo bay tikè ale retou avèk fòmasyon, nou kapab di yon tikè lokal puiske yo pat kapab jwe lakay pa yo, yo te oblije rete jwe 2 rankont an Repiblik Dominikèn pou yo te kapab, ebyen, madam mesye, konnen kalifikasyon sa pou la Concacaf. Sètadi ke yo pral jwe Lig dè Chanpyon de la Concacaf 10 desanm k ap vini an la. Yo pral fè tiraj osò a la. N ap bat bravo pou Real Hope du Cap Academy, malgre van e mare, malgre jan komisyon an kanpe, malgre jan ke lòt klèb yo kanpe, ebyen Real li menm, li arive jwenn kalifikasyon l, madam, mesye, pou sa ki gen rapò avèk la Ligue des Champions pou zòn Concacaf lan. Madam, mesye, epi nou kapab di tou, ebyen, komisyon ou ankò komite nòmalizasyon an, jiska prezan, l poko kapab antann li avèk tout ansanm klèb yo pou yo konnen sa y ap regle, malgre ke nou konnen bagay yo vrèman trè trè difisil, pou nou pa di enposib nan lakou peyi Dayiti, paske soti nan yon pwen pou al nan lòt pwen, sa a li vrèman trè trè difisil, se kòmsi ke ou t ap mache pye atè nan yon moso boutèy ou ankò t ap mache nan yon jeng ki gen lyon, ki genyen pouma, leyopa ladan li. Se konsa ke trajè a li menm li ye nan lakou peyi Dayiti. E madam, mesye, ebyen jan ke nou di w lan la, ebyen ekip Real Hope du Cap lan li menm, li jwenn kalifikasyon li pou l kapab al jwe Ligue des Champions de la Concacaf pou lanne 2025 lan. Ebyen, e konsènan klèb yo, piske nou konnen la FIFA li menm ki vini avèk yon lòt konpetisyon, asavwa Coupe du Monde des Clubs k ap genyen pou demare pou lanne 2025 lan. Nou konnen l deja ke la FIFA te tante fè sa a plizyè repriz, sa pa t arive mache. Ebyen, n ap fè w konnen Infantino li menm ki deja genyen 32 fòmasyon, tiraj osò yo gentan fèt, ebyen n ap fè w konnen ke le Brezil se fòmasyon k pral genyen pou l genyen plis fòmasyon k pral patisipe nan konpetisyon sila, malgre ke nou konnen, ebyen chak peyi dwe genyen 2 klèb reprezante yo, e nou kapab remake sa, egzanp, nan lakou Lespay, ou te kapab pran Real Madrid ansanm avèk Atletico de Madrid, Barcelone wa yan, Barcelone pap nan koup du mond sila, se pa rapò avèk la Ligue des Champions, klasman sesi sela, ebyen Barcelone li menm, li pa nan batay. Epi n ap fè w konnen ke pouvi ke edisyon sa l ap òganize nan lakou pa bò isi, ebyen yo te chwazi ekip Miami an kòm envite nan konpetisyon sila. Aprè sa lòt ekip yo menm, yo bay tout kondisyon yo e nou konnen l deja, ekip Neymar l ap prezan nan koup du mond sila nan edisyon sa, ebyen pa Cristiano a, wa yan, Cristiano pap nan batay pou koup du mond 2025 sa ka pral fèt nan lakou pa bò isi, se byen koup du mond des clubs. Epi konsènan ekip FC Barcelone nan e Real Madrid, te gen yon match avanse nan kad 19 èm joune an, ebyen ki pèmèt ke ekip FC Barcelone nan, ebyen li menm pou le moman li santi ke l yon ti jan plizoumwen, piske nou sonje nan dènyè jounen an yo te pèdi devan Las Palmas, yon kesyon de 2 gòl a 1! Waw! Epi Real te konnen yon bèl viktwa, e n ap fè w konnen ke ebyen nan mitan semèn nan, Real pèdi, Barcelone kale, epi bagay la li pa dous pou. mouche yo rele Kylian Mbappé an, ki rate penalite, ki fè moun pèdi kòb yo, ebyen ki lage yon pakèt bann diskisyon la anndan ekip Real Madrid lan. Carlo Ancelotti, daprè bri k ap kouri, gen gwo pwoblèm avèk Vinicius Junior. Vinicius Junior li menm, nou konnen te deja mete l nan lis moun ki kapab kite Real Madrid. Ebyen deja, peyi Arabi Sawoudit li menm li prè la pou l kapab resevwa, m kapab di atakan brezilyen an la, e deja yo bay tout kondisyon yo menm pou yo kapab resevwa, e m kapab pale nou de Vinicius Junior, ke misye li menm kapab touche nenpòt 8 fwa pli sa ke l t ap jwenn anndan ekip Real Madrid lan. Antoulèka, n ap ret swiv koze a la, e nou p ap antisipe, piske nou konnen sezon an poko bout, men pa bliye tou genyen trèv ivènal lan ki kapab pèmèt ke sa avanse. Toujou nan lakou Lespay, ebyen Real Madrid ap jwe rankont an reta l lan kont fòmasyon Valence lan, se va 2 janvye k ap vini an, epi le 5, Real ap genyen pou l kapab rantre nan sa ki gen rapò avèk, madam mesye, e nou vle pale de Koup di Wa, swa Copa del Rey nan lakou Lespay, madam mesye, epi nou konnen l deja nan lakou Angletè, ebyen bagay yo la, yo pa tèlman gou pou fòmasyon Liverpool lan, li menm, ebyen, te sibi yon kou darè la, kote l fè yon match nul, e ke nou konnen l wonfle plizyè moun, tankou Manchester City, e tankou Real Madrid, ebyen, pou l te kapab kenbe kò l la kòm ekip di mwa, ebyen, yo mal devanse la, nan sa k gen rapò avèk chanpyona, men pa bliye yo toujou an tèt, e nou wè gen anpil fòmasyon k ap goumen pou kapab rejwenn ekip Liverpool la, men n ap fè w konnen ke Boxing Day lan, se li menm ki gwo randevou pou sa k gen rapò avèk konpetisyon sila, madam, mesye. Epi pa bliye Inter de Miami li menm k ap prepare l la, pa bliye yo gen yon nouvo antrenè ki se byen Javier Mascherano, se misye ki nouvo coach fòmasyon Internacional Miami an, e deja y ap panse avèk yon nèg tankou Kevin De Bruyne pou kapab vin ranfòse fòmasyon sa. Pa bliye yo pral jwe koup di mond dè klèb pou lanne 2025 lan la. Dosye a swiv. Epi pa bliye tou, madam, mesye, la Serie A italyèn pou jodi an la gen 2 bèl rankont ke ou ta dwe asiste, men m konnen ke ou menm ou renmen jwe ti lajan w, pa gen pwoblèm. Inter de Milan kont fòmasyon Parmesan nan, rankont sa k ap demare talè konsa. Epi genyen Atalanta de Bergame kontre le Milan AC, nou wè ki vin yon lòt ekip la, jan m wè y ap vanse la, yon ekip trè trè jèn k ap bay rezilta. Epi n ap raple w nan zafè baskètbòl NBA, a wi, Cleveland kontinye sou menm lanse a, yo te bat la fòmasyon Denver a, yon kesyon de 126 a 114, e san ke nou pa bliye Houston ki tonbe douvan Golden State Warriors, madam mesye, 93 99. Epi aswè a la, Los Angeles Lakers, apre li te fin pran yon rakle nan men le FC Barcelone, ebyen la, li pral wè kòman l kapab redore blazon an douvan fòmasyon Atlanta Hawks lan, ke y ap genyen pou yo jwe aswè a la nan zafè baskètbòl NBA. Lakers, jan ke nou di w lan la, ki pran yon kal pou listwa, li p ap janm fè sa ankò, douvan ekip Miami an, ki te bat li pou yon diferans de 41 pwen, madam, mesye. E sa, enjenyè Serge Morissein, misye pa kontan anpil, paske misye li menm, li konnen se fanatik Lakers ke li ye, e n ap fè w konnen pou rankont sa, LeBron James pa t make anpil pwen non, m kwè 17 pwen li te make, wi, bagay terib nèt pou sa ki gen rapò e avèk baskètbòl NBA. E pa bliye wikenn sa, madam, mesye, ap gen rankont toujou nan zafè NFL lan pou fanatik Miami Dolphin yo. Miami Dolphin, li p ap nan batay piske li pa genyen sifizamman. Se byen malere, pa rete anpil joune pou sezon an kapab bout, rete anviwon 4 joune pou sezon an kapab bout la, pou yo kapab rantre nan sa ki gen rapò avèk pleyòf yo. Non, dabò match de baraj, aprè pou yo kapab rantre nan pleyòf nan zafè NFL la. Madam, mesye, yon lòt fwa ankò, m ap di m te vrèman, vrèman kontan pou m te la ansanm avè nou. Se fèt li ye, pa bliye toujou branche Fò Dyaspo TV, kèlkeswa kote ke yo ye, moun Miami yo, moun Pompano, e moun Pompano di yo resevwa nou, e nou salye moun Pompano yo, sa fè nou plezi anpil, yo di yo resevwa televizyon an kounya, e toujou sou chanèl 18.9 la, Pòt Sent Lisi, mwen ap dòmi, fèt atansyon en, pa bliye 31 desanm nou gon gwo bal nan men nou la, ki se byen Tabou Combo, a nou konn sa trè byen, e pa bliye pou plis enfòmasyon, rele nan 561 255 39 09, e n ap salye tout lòt moun ki releye nou la, e tankou Radyo Nouvèl Limyè, Radyo Louranj 92.7, wi, 92.7 FM, e genyen tou Tampa WHOT, genyen tou Radyo Ayiti Twopikal, Orlando, e m salye nou mesye, pa bliye, e Charmant, afè pa m toutan gen tan, e m pa bliye tou moun Miami, moun Pòt Sent Lisi, nou konnen ke yo vrèman trè trè kontan. Fò Dyaspo TV, radiozeno.fm, nou mèt rete konekte ansanm avè nou. N ap toujou kontan e pa bliye la pou Nwèl la nou pral fè kè w kontan. Antoulèka m te jwe nan Miami avè la m te fè Manie tou mama. Lakers wa yo! Ale.